Hey, realtors, èske nou janm pèdi yon deal paske moun k ap fè mortgage pou kliyan nou an pa reponn telefòn, li pa follow through, li pa email nou, li inyore nou konplètman? Si sa rive w deja, vin fè ti konesans ansanm avèk mwen. Non mwen se Claudia Drouillard Reslenbaum, mwen se yon mortgage loan originator ki travay di anpil! Ebyen ban m di w, se pa premye fwa m ap tande sa. Gen yon realtor ki di m konsa, Claudia, èske w konnen ke yo ban m yon prekalifikasyon pou yon kliyan, pa gen anyen m ka fè ansanm avèk li? Rele mortgage loan originator an, nad marinad. Rele lender, nad marinad. Mezanmi li pa serye. Se sa k fè m ap di nou, mwen menm Claudia Drouillard Reslenbaum, mwen travay di, mwen reponn tout apèl mwen, mwen kenbe w enfòme pandan tout pwosesis la. Mwen value non sèlman ou menm, e m value kliyan pa w la tou. Paske yon grenn deal ki go through, se plis kliyan pou ou. Ebyen ban m di w yon ti bagay jodi a, ou bezwen yon moun serye nan ekip ou a. Yon moun ki p ap lage w, yon moun ki ap ba w valè avèk tout kliyan w yo. Sa ki pi bon nan mwen an, se ke mwen renmen travay avèk tout moun. Se pa paske moun nan gen lajan m pral value l pi plis ke yon lòt ki pa gen lajan. E mwen renmen ede moun avèk down payment assistance. Se youn nan bagay ke m pi renmen fè paske m renmen ede. M p ap di w sa pou w kwè m non. Mwen ede plizyè moun deja wi nan Florida Hometown nan. Ale nan paj mwen an. Epi tag yon moun ki fè real estate. Tag realtor la. Tag realtor la. Di realtor la kontakte Claudia.